Jodi a, mwen konnen ou chita la. Production La Fortune. Mwen pral di w yon sekrè. Blòdè fòkè. E konsa w ap pale ansanm avè m, e konsa w ap pale ansanm avè m, m ap touye w mwen menm. Gad, ou wè papa m tounen? Ou wè papa m tounen? Kot Bedja? Bedja! Mezanmi, Bedja! Mezanmi. Dios mío. Kote vide ti dlo pou mwen? Vide ti dlo pou mwen! Vide ti dlo! Mezanmi! Vini! Vide ti dlo pou mwen! Mezanmi! Mezanmi! Papa! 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 N ap tiye moun, n ap tiye l. E pa mwen papa! E pa mwen papa! Manman m ki koz, manman m ki koz, manman m ki koz. Mwen pral di w yon sekrè ki nan kè mwen lontan. Konnen sa ka etone w, men kwè m se verite. Bondye nan syèl konnen jan ke mwen renmen w. Se pi gwo mal mwen ta fè si mwen pa ta di w sa. M ap tounen nan peyi m. M ap tounen nan peyi m. Papa, papa, mezanmi, gade mwen. M ap tounen nan peyi m. M ap tounen nan peyi m. Mezanmi. Se akoz mwen menm wi ki fè tout bagay sa yo ap rive la. Se m ale tande m ale. Granmoun pa konn dòmi kalbas. Cheri fò m ale, fò m ale. Paske akoz de mwen ki fè tout bagay sa yo rive la. M a tounen vin wè w cheri, dakò m a tounen vin wè w. Pa enkyete w, pa enkyete w. Pa enkyete w cheri, m ale. Papa, papa di joumou pa konn tounen kalbas, papa. Papa, pa di joumou pa konn tounen kalbas. E kote w pran? Li pa konn kote li. Fò m tounen nan peyi m, papa, la. Papa, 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 e pa fòt mwen, papa, respekte, papa, respekte w, papa. Si w di tounen joumou pa konn tounen kalbas, m pran kòb manman m. Kounye a m konvèti, papa, men bib mwen, m pa menm jan ankò, papa. Se legliz m mete nou. N ap fin touye misye an. Tout sa se ou menm ki fè, tout sa se ou menm ki fè. Ki sa? Ki sa? Pitit fi mwen. Ale pitit fi mwen. Figi l. Figi l. Alò w ap sitire li. Gade l. Sou ke sot mwen ap twazyèm. Twazyèm non. M ap kòmanse touye w. Alelouya. Lavi mwen pa yon aksidan. Lavi mwen pa yon aksidan. Yahweh planifye tout bagay pou mwen. Tout sa mwen dwe ye jodi a. Sa te gentan ekri. Lavi mwen pa yon aksidan. Yahweh planifye tout bagay. Ou pa tande patwon an ap sone? Wi. E chan ap pou vin fè bò isi an. Bonswa patwon. Bonswa. Kòman w fè, kòman w fè nan eta sa a? O, patwon, sa w wè m genyen la? Ou pa wè w sal? Se pa mwen non, patwon. Kiyès? Lakou an wi, patwon. Lakou a k fè w sal? Wi, patwon. Men m pa wè bagay nan lakou a k fè w sal konsa. Wi, patwon. Patwon! Patwon! Depi w wè misye rele l konsa lajan l bezwen. Sa k pase? Patwon. Bon pale non, pale non, ou gen lè pè, pale non, ou ka pale avè m, ou ka pale ak patwon. Men kòman w kenbe bale sa la sou mwen la? Patwon, e wè m pa wè sa wi patwon. Fò mwen respekte moun monchè. Padon patwon. Patwon, m ap di w yon bagay. Li konn mete m nan pwoblèm non apre non patwon. Sa w ap di m nan? M wè yon ti patnè la k ap antre la, sexy, li wo, li wouj. M wè l ap antre la. Depi konbyen jou w wè l ap antre la? Ah! Byen lontan sa. Talè a l te fèk la. Byen lontan sa? Wi. E ou mèt sa menm ap jere. Mwen pral di w yon sekrè ki nan kè mwen lontan. Konnen sa. Waw, m gen lontan la m pa vin nan biznis mwen la. Fò m chache kèk grenn chemiz la pou m ale lè m antre Sendomeng la. M ka mete la, tankou sa la, a bon la. E apre sa la. Apre la, m pa bezwen pran anpil paske m ap pral nan lòt biznis la, m pa pran lontan. Waw! Vès sa la. Vès sa ap bon avèk lòt chemiz lan. Waw! Bon bagay, bon bagay. E ti frè m nan la, fò m pote rad pou li la wi, ti frè m. Fò m pote rad pou li la wi. Bon bagay. Moving in our midst, I worship you. I worship you. You are here working in this place. I worship you. I worship you. You are here moving in our midst. I worship you. I worship you. M achte la lè m rive Sendomeng la pou ti frè m nan la, pou m pote pou li la paske fò m pase nan lòt biznis lan tou wi malgre lòt bagay. Moving in our midst, I worship you. I worship you. You are here working in this place. I worship you. I worship you. You are here moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here working in this place. I worship. Chérie, kòman w ye? Kòman jounen an te ye? Ah, mwen la, mwen la. Ah, mwen la. Ah, m ap dòmi, sa w genyen? Ou konnen, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm chak jou nan kay sa. Ah, mwen pa fòt mwen, pwoblèm. Ou pa janm pa gen pwoblèm ou menm? Kay sa ye kay pwoblèm li ye. M pa konn poukisa li pa rele la. Matematik la li ye. Sa k pase? Ou konn bagay yo deja. Ou konn tout bagay yo. Kot Raïssa? Mwen te wè l ak granpè wi, gen yon anndan chanm nan yo ye. Raïssa! Wi papa. Raïssa! Gawoy! Tande jan l ap reponn ou. Sa fann la? Chita la. Genlè te boukante w. lopital ou te fè, oh my God. Sa k pase menm? E sa ok? Ou toujou etidye a? Wi papi, m toujou fè sa wi. Fè devwa byen? Wi. Ok. M tande gon jèn gason wouj mens k ap antre isit la lè m pa la. Se kiyès li ye? Oh, kiyès sa papa? Pa konn gen moun antre la non. Lè sa pa banm manti. Non e ke pa konn gen moun vin la. Wi yo di m gon moun k ap antre nan kay la la lè m pa la. Menm manman w pa konnen. Non, pa konn gen moun vin la. E sèlman tou semèn pase a, on zanmi lekòl mwen te pase la, li te pase wè m. Li te jis pase wè m pou m t al fè yon devwa sou entènèt epi dja pa gen moun ki konn vin la Men ki jan de zanmi li ye? Kwè m pa ba w zanmi mwen menm. Zanmi m ba yo se zanmi fi avèk manman w zanmi w. M pa ba w zanmi gason. Fi a pa zanmi m frè. M pa ba w zanmi gason. Fi a pa zanmi m. Fi a pa zanmi m. Manman m pa zanmi w. Mwen menm. M pa zanmi w. Ou plis sanble matant mwen. M pa zanmi w. Ou toujou gen de pawòl dwòl w ap di. E ou fè m di l. Dèfwa e nou menm ki konn rann timoun yo maledve. Devan w, ou pi rèd. Men Gracia, kòman w ap pale a manman w la? Ou pa respekte manman w? Bon m achte òdinatè pou ou pou fè devwa anndan epi ou gen pou al fè devwa avèk zanmi nan lari. Se sa, e sa m ap di la. Lè sa m toujou pale ansanm avè w. Oh Jezi papa. M toujou di w men kòman pou konpòte tèt ou. M mete w lekòl, ou konnen jan moun bò isi yo pale anpil. Ah m wont. Ou pa sipoze ap mennen jèn gason isit la. M di w sa deja. Chwa pa w la mwen menm se mwen k ap fè l pou ou. Se mwen k papa w. Ebyen ok papa. Chwa ou gen pou fè a lè mwen k ap di w lè pou fè chwa e mwen k ap di w men lè pou fè l. Fò l tann 30 an. Epi m fin pale. E 30 an pou l tann. 30 an pou l tann. Ou menm kòm manman, ou gen pou pale avèk Raïssa kòm pitit fi w paske gen de bagay li p ap di m. 30 an pou l tann. Gen de bagay li pa di m se ou l ap esplike l. Wi 30 an. Ou menm ou gen pou vin kote m kòm papa. Ou pa gen tan cheri. M pa gen tan. Men fò w pale avè m. M pa konn sa k ap pase nan kay la. E nan bouch moun m ap tande gen moun k ap antre nan kay la la. Mwen menm, mwen menm, m pa konn, menm mwen menm m pa konn aksyon sa yo tou non mwen menm. Bon m ta renmen wè jèn gason sa k ap antre nan kay la la, mwen m fè l pase sou fyèl mwen. Bredjenn, bredjenn. Son timoun gen nan kay la se lekòl 15 an gen, 15 an. L ap ou ret ant 15 an ankò pou renmen. Wi, oubyen m kite kay la ba ou. M pi renmen papa m, papa pi renmen w ke manman m. Ah, mwen menm m Men poukisa w pa pale avè m? Ou konnen lè wap ou toujou gen yon fason ou vin sou mwen byen trankil. Manman m toujou sou fè zen. Tout bagay li se zen. Depi li pa fè zen pa ale. Men se manman li, li konnen li pa vle move bagay pou rive w. Li pa vle pou pase ke nenpòt kijan, jan m wè medam yo nan lari a yo deraye nan lari a, sitou se moun legliz nou ye, y ap pale nou mal. Epi ou konn sa k pase? Talè w tande, ansent met pye. Mwen menm m p ap okipe pitit de fwa mwen menm. 30 an, l ap tann 15 an. Pa konn. Ok, m fin pale. M antre la, m byen fatige la, m pral antre anndan la, m pral repoze. Toujou konsa. Ebyen antre avè w non. Fò m antre avè w, pase ou gen lontan la m pa ba w masaj. Ban m met bib la la, pase masaj m bay la. Yo genlè panse yo ka fèm kite mennaj mwen. Ban m ri pou nou. M wè nou fou. E nou panse nou ka fèm kite nèg sa? Hehey! Nou pa genyen l non si w wè sa nou pa gen sa nan men nou. Humm. Antouka banm tande vwa mennaj mwen. Sitou m wè l ale byen fache la, m pa menm konnen sa k pral pase menm. Talè lè w tande l al pran yon lòt, epi mwen menm ou tande m rete pou kò m. Ah, bagay la pa dous non lè w pou kò w. Yon fanm ki pou kò w p ap viv non. M pa kache de di w. Tande vwa l. Oh, li sanble moun k ap kriye. Tèlman renmen nèg mwen sa. Ayayay mwen. Men an verite, men mwen, nenpòt moun ki ta kanpe devan m, li konnen pou l pran nèg sa nan men m, pou l separe m avè l, l ap gen pwoblèm. M pa bezwen di l 10 ti pitit tankou granmoun sa yo. Yo pa janm ban m manchèt. A zong mwen m ap fè tout bagay. Bon m antre anndan pou m gade si m pa jwenn yon ti graten anndan. Hey, pa manyen m, sa w genyen? Kisa w bezwen? M pa di w non pinga w manyen m, kisa w bezwen? Di sa w bezwen an. Ou konn sa m bezwen. Di m kisa w bezwen non. Ah, ou konnen, ou konnen. Kisa m pa konn anyen non, di m kisa w bezwen. Ou byen renmen m. Ou pa renmen m? M renmen w. Wi. Ay, ou pa konn ran w? Oh! Ou ki ran m? Oh! Ou byen renmen m. Deyò a poko menm limpi a menm. Men deyò a plen kaka chen, deyò a plen basou fatra pou al limpi a. M gentan fè tout. M gentan fè tout. Ou poko fè anyen. Ale al limpi a. Al limpi a. Lè fini m pa renmen w. Non, non, m pa renmen w. Ou byen sexy. Gade l. Ou wè w sanble avè m? M sanble avè w. Oh oh. Bon, m sanble avè m. M sanble avè w kisa? Al limpi a deyò a plen kaka chen an. Bon. Oh oh. A kisa w sanble la? A kisa w m sanble? Ou wè m sanble avè w? Avè m? Ay! Ou byen sexy. Ale tire bagay sa yo sou ou. Lè w fini wa vin pale. M renmen w lè ap fè sa. M renmen w. Wi. Ki bò m renmen w sa? Kòman w fè wè m renmen w? M renmen w anpil. Ay, m pa renmen w frè m. Oh oh. Gade eta lakou a mesye. Oh oh oh. Kote boul sik? Kote boul sik? Kot boul sik la menm? M pa konn poukisa, kot boul sik? Hein? Kote boul sik? M pa wè l non madam. Depi maten? M pa konnen m pa wè. Pase pou eta lakou sa, m pa ka konprann poukisa y ap peye nou la menm. Wè non, nou menm ki konnen. Ok, nou menm ki konnen vre, m ale, m ap vini. Gade, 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 gade kòman w byen renmen m, gade kòman w sere mwen. Oh oh, m ap sere pou ou pou patwon an pa jete w. Eh eh, w ap fè pòz ou pa renmen m. M renmen w, m pa renmen w, m di w sa ankò, m pa renmen w. Ebyen m ale sexy mwen. Ebyen al limpi a deyò a. Ok. Ay mesye, m ta renmen avè l vre wi, men li twò sal. Li pa renmen benyen, li pa renmen met rad sou li, tout jounen l sal nan lakou a. Menm si se jeran l ye men l pa sipoze sal nan eta sa tout jounen. Humm, elas. Mesye, gad baz mesye yo. Yo genlè pa vini. M toujou wè yo la wi. Baz la genlè kraze. Bon sista, depi lè w te fin ba yo nimewo telefòn nan, yo pa janm rele m. An men rele yo menm m te ba yo kontak ou. Ki jan m pral pou si m pa gen nimewo yo, ki jan m pral rele yo pou rele m? An men pou al jwenn yo. Menm si m jennen se vre, men se yo ki pou rele m. Poukisa w pa al jwenn yo? Kote m konnen m pral jwenn yo, pouki menm si m jennen. An men ret tann yo rele w, m te ba yo kòd. An konsa w reponn mwen sista, an men ok, pa gen pwoblèm. M te ba yo nimewo w. Konsa w reponn mwen, pa gen pwoblèm. Ou konnen m gen pwoblèm. Gad jan dlo m ap koule, pa gen pèsonn pou konsole mwen. Gad jan m abandone. Nou trè bèl osi, lè nou gen Jezi nan lavi nou. Nou poko, men trè byento n ap gen Jezi nan lavi nou. Nou pa ta renmen fè sa? Mesye, non. Poukisa? Mwen aktyèlman la, m gen twòp pwoblèm sou kont mwen, m ta asepte Jezi. Ou pa konn kiyès ki ka solisyone pwoblèm ou ak Jezi? Bon, depi n ap pale de Jezi, de Jezi, Jezi poko janm ka vini toujou. Kilè l ap vini? Men Jezi alapòt, pa gen jou. Bon, kounye a m gen pwoblèm m pa ka rezoud, kounye a n ap pale de Jezi. Men trè byento m ap fè sa mwen menm, m pa konn pou demwazèl la. Ou konn konbe w gen, ou pa konn konbe w rete. Ou pa konn An li menm si l vle l ka aprann mwen, m poko ka aprann paske m gen twòp pwoblèm sou kont mwen, fò m ka chèche. Mwen vle asepte Kris pou tèt mwen, mwen gen yon pwen santiman pou Bondye, men m gen yon bagay m ap chèche trè byen, trè byen deyò a m poko janm jwenn li. Sa w ap di la sista? Dat depi m piti m tande y ap di je Bondye ap vini, Bondye ap vini. Bondye pa poko vini toujou ap pale. Sista, fò w pa di sa. Nou poko ap pran Jezi, men fò w pa di sa. Fò w konnen Jezi alapòt vrèman. Mwen m gen twòp pwoblèm sou kont mwen sista, m pa ka pran l kounya non. Nou p ap pran l kounya. Sa n ap chèche a, n ap chèche l avan, apre sa n ap pran Jezi. Men fò w konnen l alapòt touswit. An mwen mèt pran l pou kont ou kounya mwen poko ka pran l. Ban m di nou yon bagay, ban m di nou yon bagay. Nou pa panse sa w ap chache, sa nou toulède ap chache a Jezi ka ba nou l? Ay wi m konn sa. M konn sa men. Kisa n ap chache? Si se yon gason w ap chache, Jezi ka ba ou l. Si se yon maryaj w ap chache, Jezi ka ba ou l. Si se yon pitit w ap chache, Jezi ka ba ou l. Si se yon kay w ap chache, Jezi ka ba ou l. Pa gen anyen. Pa sista. Sa l ap di konsa? Non, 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 non. Mesye, eskize m, pwoblèm ki sou mwen m pa ka rezoud li. Mesye, eskize m. Mesye, ban m pase, mesye. Lè n ap bezwen Jezi, l ap twò ta pou nou. Sèl sa m ap di nou. Li pa twò ta, dat yo di Bondye ap vini, li poko janm ka vini. Li p ap janm twò ta, dat yo di l ap vini. Depi m piti, wi. A mesye, non, sista, eskize m, mesye. M envite nou chache Jezi. Mesye, rete a Bondye w la, mesye. Rete a Bondye w la. Rete avè l. Ou pa gen anyen pou fè, tanpri. Ok. Gad jan dlo m ap koule, pa gen pèsòn pou konsole mwen. Oh, dat m pa wè w. M la wi sè. Kòman w ye? M pa pi mal non. Mwen la wi sè a. Mwen nan lari a, se ou m pa wè. W ap sonje m te di w Bondye ap retounen, pran asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Deyò pa gen anyen. Anben w konnen, m gon bagay m ap chèche ki trè enpòtan nan lari an, m poko ka jwenn li. Trè byento m gen pou m pran Jezi. Wi sè a, pa bliye, nan asepte Jezi. Ok, trè byento m ap fè sa. Bye. Ah pa pale ti piti. Jwè m ye la wè je m toupatou la. Veye m ap veye la, m ap chèche, ou konprann? Men m panse si kòmsi gen youn ap vini, ou pap ka jwenn li anvan m paske m konnen m pi jèn ya e m gen bèl pawòl pase w. Ah e pa vre papa, e lòske fanm nan vini, n a wè sa pito. E m si e sèten gen kèk ti grenn ki pral vini la, m si e sèten mwen pou ta ki ta al anvan papa, paske m panse m pi jèn pase w. Non, m pi jèn ya paske m gen pi gwo pawòl pase w, pi bèl vag anba bouch mwen menn. Ann antann nou non papa. M kanpe la, ou vrèman emosyone m depi lòske m wè w vini anba, e mwen te anvizaje rele w men. Annik di m sa w bezwen an, poutèt m prese. Èske w kapab sede m kowòdone w silteplè? M panse ke nou kapab pi byen. Ou pa ka gen dwèt, men ou pa gen tan sa non frè. Ou pa ka gen tan sa. Tanpri, ban m opòtinite a non cheri. Ou bezwen yon fi Belinda? M panse ke se ou l ta ye cheri. Bon, m panse ke se pa sa, se pa sa ki esansyèl a mwen. Men m si e sèten si ou ban m opòtinite a, m kapab pwouve w tout sa m resanti pou ou. Men se li menm ki Nou byen papa, gon moun ki ba l on vi, ki ba l on vibe, mete l opa. Ti jèm, ti jwèt apa, ti bo anba anba. Pa gon moun ki pa gon moun ki spesyal, non y'en a pas. M te pale w, m te di w pa jèn jan mwen, m te di w kite m ret sou fanm nan. M te pale w, èske m pa t pale w? M di w pa gen pawòl pou fanm sa yo, depi sou lè fanm sa yo, ou gentan wè fanm sa yo, bon pawòl ki pou reveye yo. Ou pa wè ou toujou, ou gentan ale menm. M te di w ou p ap bon. Ou pa koute m. Ban m di w m pa gen pwoblèm. Bon, ou mèt ap chip sou mwen, m pa gen pwoblèm. Sèl sa m konnen ke manzè ap ban m opòtinite a kanmenm. E manzè domine lespri m anpil ras. An ok, pa gen pwoblèm, m pral montre w mwen. M pral montre w. M konnen fanm nan ale la, m konnen l ap tounen kanmenm man. M pral montre w an retou l la man, m pral mande w, m pral montre w kiyès ki Crazy Love la. Sa m poze. Ok. Soulye sa yo pa ka jere m, yo pa gen, yo pa gen bout fann sa nan bourèt yo. Men sista mwen m pa gen lechwa, kay pou m peye m ap pase grangou m pa gen kòb, lage yo nan men m sista. M te bay youn kontak ou. Sa vle di, m ap fè l rele w. Sa vle di sista, e mwen k ka jere soulye, mwen ka jere soulye yo sista. Ou ka jere yo poutèt ou gen fòs pou sa. E ou menm sa pou mwen ka jere yo sista. Di m sista, e ou menm sa pou ka jere yo menm. M gentan prepare deja cheri. Sa vle di mwen m ka jere yo. An men pa gen pwoblèm lage yo nan men m m ap jere sa. M te bay youn kontak ou. An men m ap fè l rele m cheri n al cheri. Si pwoblèm lavi a ta pran tèt ou, wa konnen m toujou renmen w. Si toutfwa yon jou nou ta separe, pa panse ke m pral blije w. Pou tout sa cheri ou pase pou mwen, tout sa ekri nan kè mwen. Mwen pap janm bliye w cheri, pou tout sa ou pase pou mwen. Malgre tout pèsekisyon ke w te jwenn, ou di zafè m renmen mennaj mwen. Mwen pap janm bliye w cheri, pou tout sa ou pase pou mwen. Paske m te wè w t ap pale, men m pa t vle kòmsi deranje w. Kisa sa bon? kòmsi m posede w, m posede w kòmsi antanke zanmi m. Men èske kòmsi, èske l p ap posib si m ba w kòdone m kòmsi pou n ka pale? Ban m di w, avan tou, poukisa w ap ban mwen? Kòmsi pou w rele m. Pou m rele w, m p ap kapab non. Non, m panse w ap fè sa kanmenm wi, paske e mwen k bòs bò isi a. Tout sa m di se reyalite. Èske si w gon bagay vrèman, vrèman, vrèman nan kè w pou di m, tou di m li. Ok, m renmen w. Ou renmen m? Wi. Li p ap posib. Non, m panse l ap posib. M ap ba w kòdone m epi mwen m a jis rele m. Non. Oubyen n a jis Si w bezwen yon fi vrèman, vrèman, m ap konsidere w yon zanmi m. Poutèt ke mwen deja. Amen. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. M ap ba w nimewo zanmi m nan. Ah, ok. Se pou m ape chante jodi a. Yow, sa k pase pou ou menm a fanm nan la k t ap pale talè a? Talè mwen wè t ap byen depoze la. Ah, tout bagay pozitif monchè, bon ou konnen sa l ye deja. M te toujou di w sa mwen menm. Men pa gen pwoblèm, men sèl sa m konnen, ou gen dwa devan, ou mèt delivre fanm nan. Non, m te deja di w sa, m te deja di w mwen m gen pawòl pase w e m pi jèn ke pase w. Fò w gentan wè kijan m abiye tou. M pa nenpòt vakabon, ou gentan konnen mwen k bòs bò isi a. Men poukisa w t ap fè sa? Hein, m te gentan di w p ap bon menn. Hein. Yo di, yo di, zo fè chyen danse. Ala se misye manzè wè. Dayè misye pa menm yon gwo ti gason pase l. Li pa konn abiye pase l. Se li menm pou l wè. Kèt mesye. Gon lòt jan pou bagay la fèt. Se pou m ape chante jodi a. Mwen konnen ou chita la w ap tande m. Kòman w ye madanm? Madanm, w ap travay avè m tou? Avè m w ap travay oubyen a manman m? Ebyen w nan kay la tou madanm? M te fè klas ou? Oh madanm. Epa w manke touye gran papa madanm. Sa gade w? Sa sa gade w? Sa gade w? Sa sa gade w? Poukisa w pa regle travay ou? Sa gade m m ap travay nan kay la tou madanm. Kòmsi pa gen chodyè dèyè a pou lave? Wi madanm. Pa oh bon!